m ta swete ke nou rete konsa, ke pou menm bagay, fenomèn timoun nan lari a, ke nou menm nou reyalize yon bèl rankont, anfen yon bèl deba, mennen sosyal, afè sosyal, tout moun bay yon ide epi nou di men sa n ap fè. Donk timoun yo nou ka rekipere yo. Nou pa bezwen mete yo nan òfelina, n ap retounen yo kay manman yo, n ap reyini avèk paran yo pou n konnen kisa nou ka fè. Donk mwen menm m bouke, chak jou arete, lage, arete, lage, lè fin kondane, retounen nan lari ankò. Donk mwen menm mwen pè pou vil la. Mwen pè pou Mibalè. Paske timoun sa yo ki nan lari a, pa gen moun k ap voye je sou yo. A tou moman yo ka tounen nenpòt bèt. E nou wè sa, bèt sovaj ki genyen Pòtoprens yo. E jan nou wè sovaj sa yo ye Pòtoprens lan, m ap priye nou an gras, an nou kòmanse met travay nou, mete men ansanm pou nou fè travay nou, pou nou wè si n te ka reyalize yon bagay pou n retire timoun sa yo nan lari a, retounen timoun yo lakay fanmi yo. Menm lè fanmi yo, nou ta ba yo, kreye yon mwayen, nou ba yo yon ti èd, yon ti komès, yon ti bagay, pou yo ka chita lakay yo. Oubyen n ap kreye yon mwayen ke nou ba timoun yo yon responsablite, montre yo yon bagay ke yo ka fè ti kòb pou yo viv. Donk, Dieudonné, se sa mwen menm mwen genyen pou timoun. Kesyon timoun ki nan.